Èske w te konnen, atravè kèk pwogram gouvènman Kanada a mete sou pye, li posib ou ka rann ou nan peyi Kanada legalman jodi a? M pa kwè w te konn sa. Kite m eksplike w rapidman. Avan, Kanada te konn toujou fè de rekritman, men yo te konn seleksyone de pwofil moun yo vle yo, de pwofesyonèl kalifye. Men, parapò ak defisi mendèv Kanada genyen, jodi a yo non sèlman ap rekrite de pwofesyonèl, swa de moun ki gen de diplòm nan de domèn teknik, tankou inivèsite, men konsa tou, yo rekrite, yo lanse de pwogram pou yo rekrite de mendèv ki yo menm pa genyen ankenn diplòm a dispozisyon yo, il sifi ke moun sa yo twouve yo nan yon tranch daj de 20 a karantèn. Pi gwo egzijans ke yo fè pou w postile swa pou w al etidye Kanada, presizeman Kebèk, ou sipoze pale fransè. Keseswa pou travay, keseswa pou etid, ou sipoze pale fransè. Poukisa? Paske entèvyou yo ap fè entèvyou avè w a distans, atravè videyo konferans. Donk, ou oblije konprann fransè, menm si w pa pale fransè a fen, men ou oblije konprann fransè lè y ap pale avè w pou w ka konprann kisa yo di w, e ou menm tou si w ta vle sijere yon bagay. Gen de pwogram la a nan moman an, nou kapab pale de joune Kebèk Amerik Latin. Nou kapab pale egalman de Kebèk an tèt. Atravè de pwogram sa yo, donk si w ap viv Chili, li vrèman pwobab ou kapab kalifye san ke w pa gen yon diplòm pou w rann ou nan peyi Kanada. Si w vle konnen plis detay, ou kapab kite yon kòmantè pou nou. Tchaw tchaw!